10 moun pèdi lavi yo, genyen anviwon 20 lòt ki disparèt selon enfòmasyon yo, madam, mesye, nan yon rejyon nan peyi Brezil, nan yon ti vil ki rele Presidente Getúlio, kote ke, madam, mesye, anpil lapui t ap tonbe, inondasyon t ap bwote machin, kay, madam, mesye, genyen anviwon 10 moun ki pèdi lavi yo e 20 lòt ki disparèt daprè enfòmasyon yo. Nou pral detaye enfòmasyon sa avèk ou, madam, mesye, se vrèman, vrèman, vrèman tris kote 125 milimèt lapui ki tonbe an pandan anviwon 22 zè depi nan aprè midi mèkredi pou rive jedi maten, madam, mesye, t ap tonbe sou rejyon sa a, ebyen lakoz 10 moun pèdi lavi yo e 20 lòt disparèt. Lòt enfòmasyon, genyen prezidan fransè a Emmanuel Macron ki teste pozitif, madam, mesye, nan maladi nou konnen k ap fè raj nan mond lan, kowona atake yon lòt òm politik ankò, se prezidan fransè a Emmanuel Macron. Jiska prezan yo poko ka konnen kote prezidan fransè a ta pran maladi sa a. Donk enfòmasyon yo se ke prezidan fransè a li teste pozitif, li an izòlman pandan n ap pale a la e li dwe rete pandan 7 jou. Men sa ki enpòtan, prezidan fransè a ap kapab fè travay li nan videyo konferans pandan ke li nan izolman. Madam, mesye, enfòmasyon sa yo nou pral detaye pou ou. Nou konnen maladi kowona li kontinye ap ogmante nan lemond, sitou Ozetazini, Brezil, pou n site sa yo sèlman. Nou pral detaye enfòmasyon sa yo pou ou nan yon ti tan ankò. Bonjou, bonswa tout moun, madam, mesye, jan mwen anonse l, ebyen nou prale nan peyi Brezil premyèman pou nou di w ke genyen anviwon 10 moun ki pèdi lavi yo selon enfòmasyon yo jiska prezan e genyen anviwon 20 lòt ki disparèt jan nou anonse l swit avèk gwo lapui ki t ap tonbe sou rejyon sa a nan yon vil ki rele Getúlio, yon vil ki pa twò lwen vale Itajaí. Moun ki se Ayisyen k ap viv Brezil, yo konnen Itajaí, yo konn rejyon sa a trè byen. Yon vil ki gen yon distans anviwon 100 kilomèt avèk Itajaí, madam, mesye, ebyen, gwo lapui tonbe sou rejyon sa a, e rejyon an te inonde, e sa lakoz genyen 10 moun ki pèdi lavi yo, dlo a te bwote machin, bwote kay, madam, mesye, selon enfòmasyon yo, jiska prezan genyen jefò k ap fèt, genyen kò ponpye, genyen defans sivil ki nan rejyon sa a pou yo wè si yo kapab twouve moun ki disparèt yo. Lapui ki t ap tonbe sou rejyon sa a depi mèkredi aprèmidi pou jis rive jedi maten, ebyen fè dega pandan nwit lan nan vil sa ki rele Getúlio, se yon vil ki gen anviwon 15 mil abitan. N ap soulinye pou ou, madam, mesye, se pa premyè fwa ke yon jan de bagay konsa pase nan eta sa a, nan Santa Catarina, kote genyen plizyè lòt vil, madam, mesye, ki souvan inonde, lè genyen gwo lapli k ap tonbe sou rejyon sa a. Donk genyen anpil kote ki toujou pran dlo. Donk genyen vil dlo toujou ap monte ladan yo nan Itajaí, genyen kote dlo a toujou monte, madam, mesye, moun ki se Ayisyen ki viv Brezil oubyen k ap viv Brezil, yo konnen sa m ap pale a, patikilyèman nan rejyon sa a, yo konnen trè byen sa m ap pale a. Donk se souvan nou toujou tande ke dlo ap monte nan yon seri de vil nan eta nan Santa Cata, nan eta sa ki rele Santa Catarina, madam, mesye. Donk se malere jan de bagay sa yo pwodui e li koute lavi avèk anviwon 10 moun. Jan nou te anonse l tou, prezidan fransè a, Emmanuel Macron, li menm li teste pozitif, malerezman, men jiska prezan pa genyen enfòmasyon ki di ke e prezidan fransè a ta genyen konplikasyon akoz sentòm maladi sa a, madam, mesye. Men enfòmasyon yo rapòte ke prezidan fransè a l ap rete an izolman pandan anviwon 7 jou. Prezidan fransè a pral kontinye travay an izolman, madam, mesye, paske dyagnostik yo bay ke li teste pozitif, jan mwen di l lan. Men, madan prezidan fransè a, premyè dam nan, Brigitte Macron, li menm, li se yon ka kontak, men jiskaprezan li pa prezante okenn sentòm, madam, mesye, selon enfòmasyon yo, li te teste negatif madi 15 desanm pase a. Li te genyen yon dine politik ki te fèt nan Elize, kote prezidan an li menm li syeje nan sware mèkredi a. Nan dine sa, se pwen sou kesyon preparasyon eleksyon rejyonal ki t ap debat, madam, mesye, e Emmanuel Macron, prezidan fransè a, te la nan deba yo. Premye minis fransè a, Jean Castex, li menm, li te prezan tou, e li se youn nan ka kontak avèk prezidan fransè a. Pou sa, li deja mete l an izolman pou yon ti tan tou, madam, mesye. Prezidan Asanble Nasyonal, Richard Ferrand, li menm, li se youn nan ka kontak yo tou. Gen plizyè lòt pèsonalite ki yo menm te prezan nan rankont sa a, men fòk nou sinyale ke règ distansyasyon yo, yo te respekte. Donk, maladi a chanje tout bagay e ajenda politik prezidan fransè a Emmanuel Macron oblije chanje e vwayaj li te genyen pou l fè aletranje yo oblije sispann yo, madam, mesye, menm vwayaj li te prevwa pou l fè a Liban 22 desanm sa a, vwayaj sa a anile selon enfòmasyon yo. Prezidan fransè a antre nan lis òm politik ki atrape maladi sa a aprè premye minis britanik lan Boris Johnson, prezidan Brezil la Jair Bolsonaro epi prezidan ameriken an Donald Trump ki yo menm te frape pa maladi sa a. Ebyen, se prezidan fransè a Emmanuel Macron ki antre nan lis lan, madam, mesye. Fòk nou di, premye minis britanik lan Boris Johnson li swete bon retablisman avèk prezidan fransè a Emmanuel Macron. Nou ap fèmen videyo sa la, nou espere ke videyo sa te kenbe w enfòme. N ap toujou la pou n enfòme w, jan n konnen l deja, non pa m se Elmuler Janvier. Mwen renmen nou anpil, bizou pou medam yo, papach pou mesye yo, tchaw tchaw.